Nan dènye ane sa yo, gen anpil Ayisyen ki vrèman enterese avèk pran nasyonalite brezilyèn nan. Men, toujou gen yon grenn dokiman ki toujou enpeche yo fè sa lè ke yo vle fè l la. Kisa ke li ye? Se sètifika ki pwouve ke ou pale pòtigè a. Donk, nan videyo jodi a, nou pral montre w yon fason ki trè senp ke w kapab jwenn sètifika pa w la byen rapid e sitou ane 2020 an la. Donk, nou pral pale de Celpibras. Se yon sètifika ki vrèman enpòtan. Donk, se de li nou pral pale nan videyo sa. Sètifika sa, se sètifika pa m ke mwen te fè egzamen an ane pase, ki se te 2019, kote ke mwen te atenn avèk kantite pwen ke yo te mande a. Donk, nan videyo sa, nou pral montre w kòman ke ou menm ou kapab jwenn sètifika pa w la. Donk, rete jiska lafen videyo a, paske nou pral montre w lòt metòd ke ou kapab itilize pou kapab jwenn yon sètifika ki petèt pa sa, men ki ap pwouve ke ou pale pòtigè. Ok, donk, ann ale nan videyo a. Hola, byenvini nan lòt videyo. Nan videyo sa nou pral moutre w jan ke nou te di l la, kòman w kapab fè pou kapab jwenn yon sètifika ki pwouve ke w pale pòtigè. E sètifika sa, se li menm ki pi ofisyèl nou kapab di, ke w kapab itilize pou lè ke w pral mande nasyonalite brezilyèn nan, oubyen tou lè ke ou vle antre nan inivèsite, de fason ke ou kapab pwouve ke w pale pòtigè, w ap bezwen sètifika sa. Ok? Donk, kisa Celpibras la ye? Celpibras la se yon egzamen ke nou kapab wè la, se yon sig li ye, ki se Certificado de Proficiência em Língua Portuguesa para Estrangeiros, ok? Ki se yon sigle, ki se Celpibras, ok? Bras la, se pou Brasil. Nan sa ke nou wè la, nou p ap twò mize sou li, men yo fè yon istorisite de egzamen. Yo di kilè premye a te fèt. Premye egzamen an te fèt an 1998. Sa gen yon bon ti tan, ok? Link sa m ap mete disponib pou nou nan deskripsyon videyo a, yon fason ke nou menm nou kapab jwenn yo e li yo ansanm. Donk, nou pral eseye gade yon lòt bagay. Nou pral eseye gade edital 2020 an. Se sa ki enpòtan pou nou. E, donk, malerezman, akoz de kowonaviris la, egzamen sa ki konn abitye fèt 2 fwa pa ane, chak semès, ane sa li a fèt yon sèl fwa. La ke nou pa pral li twòp detay pou nou, sèlman nou pral li sa yo di de enskripsyon an. Donk, ann gade enskripsyon. Enskripsyon sa ap kòmanse 31 out, ki se 31 out 2020 ke n ap pale a. Aktyèlman la, nou ap grave videyo a 22 out. Donk, nan kèk jou ankò, enskripsyon pral kòmanse. Nòmalman, peryòd enskripsyon an, li pa twò anpil. Si n ap gade, l ap kòmanse 31 out, l ap fini 11 septanm. Sa vle di, nou gen anviwon, m mèt di, anviwon 11 jou pou ke nou fè enskripsyon an. Enskripsyon an fèt atravè entènèt. Nòmalman, lè w fin fè enskripsyon, w ap gen pou peye yon taks. Ane pase, li te anviwon 200 reais. Mwen pa konnen si l ogmante ane sa. Nòmalman, ki kote w pral fè egzamen sa? Sa pral depan de ki vil w ap viv. Si w ap viv nan sid, gen plizyè inivèsite ou kapab itilize pou w kapab al fè egzamen an. Si w ap viv São Paulo, menm bagay la. Gen kèk eta ki genyen plis kote ou kapab al fè egzamen an. Men, kèlkeswa vil ou ye a, w ap jwenn yon vil ki pi pre oubyen nan vil pa w la pou w kapab fè egzamen sa. Donk, ann eseye swiv toujou. Nou pral eseye gade kounye a la, sa ke yo di. La yo pale de lokal egzamen an. Lokal la, nòmalman, se ou menm ki pral chwazi lokal ke ou vle fè egzamen an. Pa egzanp, si ke mwen ap viv São Paulo, São Paulo ki se yon gwo vil, gen anpil kote ke ou kapab fè egzamen sa. Ou pral chwazi yon lokal ki pi pre w oubyen nan vil ke ou ye a. Ou kapab fè egzamen sa. Kòm nou konnen ke São Paulo li menm, li gen anpil minisip, sa yo rele ti vil anndan kapital la, sa ka rive ou pral chèche ki kote gen. Se pa sèlman São Paulo, si w ap viv pa egzanp Rio de Janeiro, si w ap viv nan sid Brezil, Santa Catarina, e si w ap viv Rio Grande do Sul, menm bagay la. W ap chèche yon vil ki pi pre w pou w kapab fè egzamen sa. Oubyen, li kapab nan vil pa w la. Pa egzanp, moun k ap viv Chapecó yo, n ap gen posiblite pou n kapab fè egzamen sa nan Université Federal da Fronteira Sul. Nòmalman, nan vil ki pa gen inivèsite leta yo, yo konn aplike egzamen sa yo nan inivèsite prive oubyen nan lekòl prive. Ann ale. Nòmalman, l ap pale de egzamen an epi sètifika. Kisa yo di w? La yo di w konsa ke egzamen an, li ap gen konpreyansyon oral, li ap gen konpreyansyon ekri tou, oral e ekri, epi l ap gen pwodiksyon tekstyèl. Donk, m ap gen pou m bay plis detay a l'avenir, si ke nou enterese pou nou gen yon videyo kote ke m pral eksplike nou kòman egzamen an te ye, m kapab moutre nou, fè yon lòt videyo pou nou, pou moutre nou de fil an egwi, tout detay de sa. Men si ke nou enterese, pa bliye, di l nan yon kòmantè, konsa ke m ap wè nou enterese, m kapab fè yon videyo pou m ba nou tout detay e petèt pase nou de egzamen ki pase, ki ap ede nou anpil pou nou kapab fè konkou sa e pase. Ok? Donk, ap gen yon egzamen oral, jan ke n te di l, ap gen yon egzamen ekri. E donk, egzamen oral la, se gen ou pral gen pou fè yon konvèsasyon ansanm avèk de moun, de reprezantan. Nan ka pa m nan, se te de pwofesè ke mwen genyen, mwen te abitye gen nan inivèsite a, ke mwen te fè yon dyalòg ansanm avèk yo, epi yo grave l. Men nòmalman, se pa moun ki evalye, ki t ap tande w la, ki t ap fè dyalòg avè w la, ki pral evalye konvèsasyon. Se yo pral voye l Brasilia, pou ke Brasilia li menm kapab ba ou yon nòt. Ok? Ann ale. Yo di pou kapab resevwa sètifika a, ou pral gen pou fè yon nòt minimòm nivo entèmedyè. Sa sa vle di? Sa vle di si ke mwen fè yon nòt ki ba, m pap jwenn sètifika a. M sipoze fè yon nòt ki nan nivo entèmedyè e A plis. Ok? Nòmalman, gen yon nivo intermediario, epi gen yon nivo intermediario e superior. Apre sa, gen yon avançado, epi gen yon avançado superior. N ap gen pou nou ba w plis detay sa yo nan yon lòt videyo. Ann ale. Aktyèlman la, sa ki enpòtan ke ou pa dwe pèdi, se kwonogram sa. Kwonogram sa ki gen tout detay de dat enskripsyon ap kòmanse, ki se 31 out jiska 11 septanm ane sa. Pati sa, ki sa li ye? Pati sa, se solicitação de atendimento especializado. E nòmalman, chak posto e ke ou kapab fè egzamen, chak inivèsite oubyen chak lekòl, enstiti ke ou pral gen pou fè egzamen, men CEPREBRAS la, yo gen aksè pou bay youn a de plas gratis. Kòman pou bay plas gratis la? Fòk ou mande l. Pa egzanp, si ou pwouve ke ou pa gen kondisyon pou peye l, ou esplike ka a, yo kapab ba ou aksè pou fè egzamen an san ke ou pa peye taks la. Men si ou gen kòb pou peye taks la, ou mèt peye l. Tankou pou mwen, nan ka pa m nan, m te peye taks la, paske m te vle peye l, m peye l, ok? Men m te ka mande pou m pa t peye l tou. Apre sa, nou gen yon lòt dat la ki enpòtan, ki se 31 out la toujou, jiska 14 septanm, sa vle di yo ba w anviwon 14 jou pou ke ou kapab peye taks la, ki fè n di ke nòmalman li konn anviwon 200, e pafwa li konn varye de vil ke w ye a. Nòmalman nan vil ke mwen ye a, se 200 reais li ye. Lè ke ou fin fè enskripsyon, y ap voye yon email ba ou pou yo konfime enskripsyon w lan, epi y ap tou di w lè ke w gen pou peye boleto a, oubyen ou kapab fè transferência bancária. Ok? Apre sa, pral gen yon peryòd ki yo rele homologação, kote ke yo pral apwouve enskripsyon an. Pral di konsa ke enskripsyon an li ok e tou sa. Lè sa, ke fòk ou peye nòmalman. Si w pa peye, ke ou p ap menm pase nan etap sa. Apre sa, gen yon lòt etap ki di apati di 18 de setembro, apati de 18 septanm, ke lè sa yo pral bay rezilta selon moun ki te mande atendimento especializado, moun ki te mande swa ke pou pa t peye kòb la. Donk, imedyatman ke yo di w konsa ke enskripsyon li ok, toujou akonpanye email ou, paske anpil defwa yo konn voye des enfòmasyon sou email ou pou kapab di w si ke gen yon chanjman, si ke egzamen ap toujou fèt nan menm lokal la, si ap gen yon lòt varyasyon pou kapab toujou mete w okouran. De dat sa yo pa enpòtan pou moun ki te peye taks la. Si w pa t peye taks la, e w ap gen pou w swiv dat sa yo, men si ke ou te peye l, ou p ap bezwen enpòtan pou sa yo. Imedyatman ke ou fin enskri, tout bagay ok, ou pral gen pou retann dat sa ki se 8 desanm e ane 2020 an la. Kote ke ou pral fè egzamen ekri a. Egzamen ekri a, se tankou lè w ta fè yon egzamen ENEM oubyen ou ta fè yon egzamen an Ayiti. Kote ke pou tout lekòl, tout Brezil la fèt yon sèl lè, ok? Ki se nan peryòd maten. Egzamen sa nòmalman li konn pran anviwon 3 zè tan. Men 3 zè tan an, li pase tèlman rapid ke pafwa ou pa menm rann kont. Lè ke n t ap fè l la, nòmalman, se te yon egzamen ki mande pou w ap tande, pou w ap ekri, ki nòmalman tan an konn vrèman piti. Donk, m espere ke nou menm nou va eseye prepare nou dabò, davantaj. Si ke nou bezwen èd, pa bliye kòmante. Donk, si ke nou bezwen plis enfòmasyon, nou kapab antre an kontak avè m, ekri m, epi konsa m ap fè nou jwenn li byen fasil atravè de WhatsApp oubyen email mwen. Apre sa, dezyèm pati sa ki se aplicação da prova oral. Nòmalman sa ki se pati egzamen oral la, sa li konn pran anviwon 3 jou. Nou kapab wè, li kòmanse 8 desanm, 9 desanm, 10 desanm, 11 desanm. Sa ki anviwon 4 jou, nòmalman. E sa, pou ki rezon konsa? Sa pral depan de, yo pral fè l pa òd alfabetik e pafwa. Si pa egzanp, m siyen pa A, B, C, jiskaske li rive sou non, yo pral gen pou yo kapab rele w pou yo fè egzamen sa. Egzamen sa se yon egzamen plizoumwen endividyèl paske lan sal la w ap pou kont ou ansanm avèk pwofesè oubyen moun ki ap oryante w yo e tou sa. Donk, se pa difisil. Pou mwen menm, pati oral la pi fasil ke pati ekri a paske ou ka pale pòtigè, pandansetan lan pati ekri a ki gen konpreyansyon oral, ki gen konpreyansyon ekri, ki vrèman difisil. Apre sa, ou pral gen pou tann rezilta yo. Rezilta yo nòmalman li konn pran anviwon 2 mwa, kòm nou kapab wè. Y ap bay rezilta a jouska 12 fevriye 2021. Nòmalman, 2 mwa, li pase rapid. Si w pral gade, mwen menm lè m te fè egzamen pa m nan, m te fè l an mwad me, an mwad out, yo te ban m rezilta. Sa vle di li te pran anviwon prèske 3 mwa. 2 mwa pral nan 3 mwa. Donk, sa se kwonogram e egzamen an ke li trè trè senp pou konprann. Donk, objektif videyo a, se te plizoumwen pou montre w ke li posib pou kapab genyen sètifika sa nou rele CERPREBRAS la, ki vrèman fasil pou kapab pwouve ke ou pale pòtigè a. E n ap gen pou n fè lòt videyo selon ke ou menm si w mande l, e pou n kapab montre w plis detay, ok? Jan ke ou sot wè l la, se pa vrèman konplike pou kapab genyen sètifika sa. Jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, nou pral montre w kounye a la, kèk fason ke ou kapab jwenn sètifika pa w la, ki petèt li p ap CERPREBRAS, men li kapab yon fason pou w kapab pwouve ke w pale pòtigè. Nou te deja fè yon videyo kote nou t ap montre w 4 fason pou w kapab antre nan inivèsite Brezil. Si ke w poko gade l, ou kapab toujou gade l. Men youn nan metòd ke ou kapab pwouve ke ou pale pòtigè, se lè ke w ap etidye Brezil. Donk, pa egzanp, si ke ou fini lekòl Brezil oubyen ke ou ap etidye nan inivèsite, ou kapab pran 2 dokiman ki pou pwouve ke ou pale pòtigè. Premye dokiman an, se sa nou rele Histórico Escolar an pòtigè, ki se relevé de notes, oubyen tou ou kapab pran sa nou rele matrícula, ki se matricule, ke ou genyen nan inivèsite a. Ou kapab itilize l pou pwouve ke ou pale pòtigè. Kit li se yon inivèsite leta, kit li se yon inivèsite prive. Sa se yon premye metòd. Dezyèm metòd ke ou kapab itilize pou kapab jwenn yon diplòm lè sa, ou kapab ale yon kou pòtigè ki petèt ka genyen nan vil ke w ap viv la. Si w ap viv nan sid Brezil, nan vil yo rele Chapecó, kote ke mwen ap viv, e gen yon lòt metòd ou kapab jwenn yon sètifika ki trè trè senp. Kijan ke li ye? Ou kapab fè yon kou pòtigè. Lè sa ke n ap montre w pale pòtigè, apre kou pòtigè a, lè w fin tèmine l, si w pase yon egzamen ke n ap gen pou ba ou, ou sipoze fè nòt 6, depi w fè nòt sa, w ap gen yon sètifika. E alèd de sètifika sa, l ap pwouve ke ou pale pòtigè. Se pa mwen ki bay sètifika a, se inivèsite kote ke m ap etidye a. Donk sètifika sa a, w ap kapab prezante l kèlkeswa kote w prale, swa pou natiralize, swa pou antre nan inivèsite, eksetera. E sètifika sa a, gen anpil elèv nou genyen ki deja jwenn li. E lòt metòd ke w kapab itilize pou w kapab jwenn sètifika pa w la ki pwouve ke w pale pòtigè, ou kapab fè yon konkou. Si w al nan yon inivèsite prive oubyen yon inivèsite leta ki nan zòn toupre bò lakay ou, ou kapab eksplike yo ke ou bezwen yon sètifika ki pwouve ke w pale pòtigè. Sitou nan inivèsite leta, yo kapab ede w. E lè sa y ap pase w yon tès. E selon nòt ou atenn nan tès la, ou kapab jwenn sètifika pa w la. Men, sitou, jan ke m te di l la, aktyèlman la, akoz de pandemi kowonaviris la, gen anpil inivèsite, anpil lekòl ki fèmen. Donk, meyè metòd pou kapab jwenn yon sètifika ki pwouve ke w pale pòtigè aktyèlman la an 2020, se pou fè egzamen CELPE-Bras, ke nou sot esplike w kòman w kapab jwenn li. M espere ke ou va fè ti efò sa a, ou va prepare konkou an, paske se yon konkou ki vrèman moutre ke w pale pòtigè vre, paske li gen teyori, li gen pratik. Donk, m espere ke ou va eseye fè yon fason pou kapab jwenn sètifika pa w la an 2020. Ok? Donk, sa se te videyo nou pou jodi a. M espere ke w te renmen l. E pa bliye si w te renmen l, bay yon like, pataje e sitou abòne avèk chèn nou an, konsa w pèmèt nou kapab grandi e atenn plis moun. Ok? Donk, um abraço e até mais!